bay Izrayèl, o pè, pran benediksyon Abraram nan. Paske pawòl Bondye est irrévocable. Sa Bondye di l ap fè l. Nan jijman dè nasyon, gen nasyon k pral tonbe, gen nasyon k ap jwenn aksè pou yo antre dan le rèy milenè. Èske nou la? Se pa tout gran nasyon ki prale dan le rèy milenè. Gen nasyon ki prale, gen nasyon k ap ekstèmine si se glòb terès. E finalman, tout nasyon te beni Izrayèl. Lè Izrayèl te nan kaptivite, lè Izrayèl te epapiye dan lemonn antye, moun ki te ba yo rad, lè yo te nan prizon, lè yo te pòv, lè yo te bezwen manje, amèn, moun ki te ede Izrayèl yo, nasyon sa yo, se pa jijman endividi, se jijman dè nasyon. Donk, nasyon sa yo, Bondye ap fè yon lyon, yo rele yo kisa? Brebi. Brebi adwat. E lòt nasyon yo, se bouk agoch. Èske la? Degaje n pou m pa pèdi fil panse a, pou nou viv dans la volonté absolue de Dieu. Non! Menm jan Asiri. Non! Amèn! Se pa peyi sa, peyi achane ak advèsè Izrayèl. Peyi gen Iran. Gen Irak, peyi la Palestin yo, genyen Siri, etc. Se annmi jire akoz Izmayèl, nèspa? Akoz Izmayèl. Donk, lapè Bondye avèk nou, nou menm, degaje n, depi n wè Jwif, bon, piske peyi Dayiti pa gen Jwif ladan l ankò, lontan te konn gen kèk Jwif ki fè touris ann Ayiti. Kounye a prèske peyi Dayiti se yon, konprann, se lanfè. Kontinye. Se te yon vanyan sòlda. Yon vanyan sòlda. Yon nèg ki konn tire flèch. Yon nèg ki konn tire epe. Yon nèg ki konn tire wòch. Èske legliz la la? Yon nèg ki p ap kanpe nan batay. Yon nèg, menm jan mwen, David te di pou Jonatan, toutan l pa tranpe epe l nan vant sòlda, l p ap fè bak. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Gen konfli antre nasyon de nasyon. Gen gè antre Larisi e Ikrèn. Amèn, amèn, amèn. Èske legliz la la? Gen gè patou patou nan lemonn. Pa pou moso tè, pou min lò, pou richès, pou moso lamè. Lapè Bondye avèk nou, gen anpil gè, men gon gè espirityèl. Lapè Bondye avèk nou legliz la. On gè espirityèl. Se nan gè sa nou ye. Le jou yon moun aksepte Kris kòm sovè, ou nan batay. Le royaume des cieux ranfòse, se moun ki konn tire flèch, moun ki konn tire epe. Amen! Byen ke Naaman se yon sòlda payen, sòlda peyi Siri, men gen bagay nou genyen lakay li. Li te yon sòlda vayan. Yon sòlda k pa dòmi tout lannwit. Yon sòlda k ap leve 3 zè di maten pou priye. Yon sòlda, dayè Bondye avèk nou legliz la. Yon sòlda k konn li labib. Yon sòlda ki p ap lage bay nan adorasyon. Lè l wè non Jezi menase, amen, fò l leve kanpe. Acclamez le Seigneur Jésus. Wi, alelouya. Sèlman, èske se gèrye ou ye? Èske ou se yon gèrye? Hein, Olson, sa w ye? Èske w konn batay? Joseph, èske w konn tire flèch? Pouse yon alelouya. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Alelouya. Mwen menm m vle di menm jan avèk Kalèb. Amèn. Ki ta lèske Jozye ap konkeri le Kanaran, Kalèb yon vye, yon granmoun, l ale li di avèk Jozye, li di wè kijan m fin granmoun, jiska setè m gen enèji toujou, jiska setè m ka batay toujou. Èske legliz la la? Amèn, amèn, amèn. Jiska setè. Ey! M ka tire flèch toujou. E nan vyeyès Kalèb, li frape jiskaske teritwa Jida a, li konkeri l. Jida, wi mesye, li konkeri le Jida. Amèn. Jida se wayòm o sid e Izrayèl se wayòm o nò. Lòske sou Salomon, akoz peche Salomon an, lapè Bondye avèk nou, Bondye te di akoz wa David. Li p ap kite fwi zantray David tris, li p ap divize wayòm nan sou li. Men lè l fin mouri, Wobowam mele. Ok, lè w se pitit moun Bondye, l bèl wi. Lè manman w konn priye, lè lapè Bondye avè w, lè manman w se yon dam misyonè k konn bay ti manje avèk misyonè, avèk moun legliz, l ap swiv ou wi legliz la. Èske legliz la la? Gade yon bagay, menm lè w mouri pitit pitit ou ap beni. Men lè w se yon pitit yon madyawe, yon bòkò, yon sanzave, yon pederas, yon lesbyèn. Waw! Mezanmi, ou gon malediksyon, ou gon madichon k blayi sou ou wi. Sèl Kris ki ka sove w. Men fò w konnen, fò w revele, fò w dekouvri, paske se yon eritaj. Sali pa erite, pa eri, pa eri, pa retire eritaj. Sali pa retire Eritaj. Ban m di l ankò, sali pa retire eritaj malediksyon. Sali pa retire eritaj malediksyon. Sali sove w. Ou ap mouri, ou gen dwa al nan syèl pòv, nan syèl malad, nan syèl madichonnen. Lapè Bondye avè w. Fò w konn Kris se yon lòt dimansyon wi. Pral fè w soti anba linye parantal. Pral fè w soti anba jouk madichon manman. Èske legliz la la? Gen vye maladi ou ka eritye kot manman w. Pandan w vin legliz ou ka toujou genyen l wi. Amèn. Donk se gras Bondye. Se lè w rankontre pou yon lòt nivo. Menm jan lè Bondye Jezi fin geri nèg la, li di l èske w wè? Nèg la di nou wè moun tankou pye bwa pa byen wè. Epi Jezi ba w lòt touche, ou vin wè klè. Fò w wè klè. Fò w jwenn lòt touche. Aklame le Senyè. Ann di alelouya. Konbyen moun ki resevwa lòt touche deja? Pou sa lè, pou sa lè, pou sa lè, pou sa lè, pou sa lè. Fò w konn tire flèch. Fò w se yon sòlda. Gen bagay pou l pa rive w. Mesye fò se sòlda wi. Li pa di se sou wout ou l ye wi. Ou pa ka pa rive ladan l non. Wap mache depi se sou wout ou l ye. Wap rive ladan l. Fò gentan genyen dra Bondye, traktè Bondye, lame Bondye avèk non wi, bouldezè Bondye ki pran devan pou fè wout pou ou wi. Wap rache w sot nan syèl. Mande Bondye voye bourèt. Voye pèl, voye traktè, voye bouldezè, bale wout pou mwen, pou m pase, rann tout bagay fasil, rann tout bagay posib, Senyè. Lè w tande yon espri enposiblite sou wout ou, tout sa w fè pa bon. Tout sa w manyen pa rive pou ou. Ou chèche ou pa jwenn, ou leve bonè anyen, ou kouche ta anyen pa vini. Frape yo pa louvri pou ou. Se sof ke lè Bondye avè w. Lè Bondye avè w, sèlman chante. Lè Jezi mouri sou avèk zye w don tou chèch. Lè Jezi mouri sou kalvè, epi ti figi w. Lè Jezi mouri sou kalvè. A wi, ou chèche gras Bondye pou lapli syèl tonbe sou ou. Ayisyen w ye wi. Manman w te konn bwè san wi. Grann ou te konn manje timoun wi. Grann grann se tout ayisyen grann grann yo te te lougawou. Pa di grann men tout ayisyen majorite ban di majorite fanmi grann yo te gen ti zo ti zo bwa timoun ti zo pwe timoun nan sakèt yo. La yo avèk non te genyen fiksyon yo tap tranpe timoun yo avèk ti zo ki nan boutèy. Waw! Malediksyon! Donk lè w vin jwenn Kris legliz, hey! Espri mò sa a, pa, ou pa rache l soti. Lè Bondye avè w, ann di mèsi Seyè. Kontinye. Men li trape yon move maladi po. Ah! Lè Bondye avè w, ma, a, Naaman trape yon maladi, yon move maladi, maladi po lalèp. Kèlkeswa ras ou, kèlkeswa klas ou, kèlkeswa ran sosyal ou, ou pa ka echape de la konsekans di peche. L ap rive sou ou. Èske nou la? Tout afè nòmal. Sa montre trè byen, dans la classe la plus haute, dans les affaires des hommes, le péché est présent. Malgre misye ap mennen yon vi noblès, malgre misye ap mennen yon vi de klas, misye ap trape se yon ti